Bonjour, bonswa avèk tout zanmi entènèt mwen yo. Nou konnen m deja sou non sa, Nilou L'impossible. Mwen se yon moun ki pa vle fè sa k fasil. M pa janm kòmsi eseye sa k fasil la, sa tout moun fè deja. Donk se pou sa yo konnen m sou non sa, Nilou L'impossible. Ben, jodi a m pa vin fè nou ri, men m vin pote yon konsèy pou nou. Yon konsèy ki kapab ede nou a aksepte tèt nou tèl qu'on est. Aksepte nou jan nou ye a pandan nou pral fè efò pou nou fyè de sa ke nou ye a. Paske gen yon bagay ou konn gen lakay ou ki gen yon defisyans, yon bagay kòmsi m ta di w ki fè w pa fyè, ki fè moun wè w yon lòt jan. Se paske ou menm ou deja gentan wè tèt ou yon lòt jan ki fè moun wè w yon lòt jan. Donk, moun pral apresye w se pa rapò a jan ou menm ou apresye tèt ou. Donk, jodi a mwen vin pale nou de yon aktè ki trè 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 koni ki se Rowan Sebastian Atkinson. Donk, jan Ayisyen renmen di l, m pa manman l, m pa papa l. Ann di Rowan Sebastian. Donk, yo konnen l plis sou non Mister Bean. Anpil moun ap di l mouri. Non, li pa mouri, aktè a byen e bèl an vi. Li aktyèlman la genyen 67 an. Li fèt nan Wayòm Ini, nan yon kote, alò, ann Angletè, pou m di l konsa. Misye fèt yon 6 janvye 1955. Aktyèlman la, li gen 67 an. Donk, kisa mwen vin di nou de li? Kisa ke m vin di nou de li? M vin ba nou yon ti, bon, pa anekdòt, yon ti bagay reyèlman ki te pase e misye nan anfans li. E ke misye itilize l li menm, li itilize l nan bon sans. Li itilize l ki fè l vin moun ke li ye a. Donk se pou m di w ou menm ke ou kapab fè anpil bagay lè dabò ou pa kite sa moun ap di de ou gen anpriz sou lavi w. Ou pa kite sa moun panse de ou detèmine ki moun ke w ap ye. Ou pa kite sa moun fè w di ki kote ou dwe rive. Ok? Misye lè l te piti, Mister Bean, kisa k te pase? Misye se yon moun ki bèg. Donk, nòmalman an Ayiti, depi timoun nan bèg, gen paran ki toujou gen yon ta de remèd, ta de bagay y ap fè pou kòmsi eseye retire sa lakay li. Men misye te viv avèk sa, e pandan ke li te ap grandi, li t al nan yon lekòl teyat, l al enskri, epi lè yo kòmanse fè misye eseye, misye pale, yo pa twò konprann, misye pa pale twò klè, langaj la pa bon paske l bèg, yo di misye non, men se te youn nan pi gwo lekòl teyat ki te genyen nan epòk la, yo di misye non ou pa kalifye, yo p ap ka kenbe w, e timoun yo te toujou ap ri l, fawouche l, donk misye te ale. Ebyen vwala. Kisa Mister Bean devni jodi a? Youn nan pi gwo komedyen peyi a pa t janm konnen. E kisa l fè? Li itilize bèg sa ke l te bèg, pale sa yo te di ke l pa t ka pale, li pa ka pale byen. Yo t ap ri l, yo t ap fawouche l, enben l toujou fè yo ri l pandan ke li vin selèb san l pa janm pwononse yon mo. L ap fè moun ri, l ap jwe teyat san ke li pa janm pwononse yon mo. Donk, mwen rakonte nou anekdòt sa, se pou kisa? Se pou nou aprann konnen sa ki defo pou ou, sa ke yon moun ka itilize lakay ou pou l kòmsi detwi w la, ou menm ou ka itilize l pou konstwi tèt ou. Se te zanmi w, Nelou, L'impossible.